Ann pa kite kòlè, espri negatif mennen nou. Jere ti afè nou an prive, san moun pa menm bezwen konnen si n te nan kont. E konsa relasyon nou ap retounen pi bèl e pi dous ke avan. Ey, ou menm k ap gade videyo sa, se premye fwa ou tonbe sou chanèl sa, gon gwo benediksyon ki pral tonbe sou ou. Paske chak videyo se lò, abòne pou toujou rete konekte ak chanèl sa. Mèsi. Ann al nan videyo a. Si w vle erez nan relasyon w, toujou pran san nou avan nou chwazi. Pa kite bèl pawòl, bèl pwomès fè n pèdi tèt nou. Souvan, sa k fè nou chanje mennaj de tanzantan, se paske chwa yo pa janm bon. Yo fèt sou emosyon. E souvan fwa, nou pa kite kè nou gide n. Avan n reponn wi ak yon moun, analize l sou tout pwen. Pa tande pawòl nan bouch li sèlman, analize aksyon li yo tou. Pa kouri livre tout ou menm ba li, toujou swiv li tanzantan. Tann ti pyèj pou li pou wè si l ap pran nan yo. Souvan yo toujou di pito 20 relasyon kraze, men yon maryaj reyisi. Se vre li t ap toujou bon konsa, men admèt tou si w pa ka konte sou men w ak pye w konbyen w pase deja gon yon bagay ki pa mache. Konsa ou ka fè vi w ap kraze relasyon, san w pa prepare maryaj. Pafwa lanmou fè granmoun tounen bebe, li fè w aji tankou timoun dèfwa. Men separasyon avèk eksperyans lavi fè w aprann kijan pou vin granmoun. Met tèt ou an plas avan w fè yon chwa, reflechi, analize l sou tout plan pou w wè si n ap ka viv. Sispann chèche fè moun renmen w sèlman, men envesti tèt ou pou fè yo bezwen w. Gen anpil moun depi yo nan kont ak mennaj yo, tout lasosyete gentan okouran. Oswa se bay tripotay pou di kiyès ki antò etc. Kòman n ap santi nou pou n fin avili youn lòt, aprè se nou menm ankò ki pral tankou kòkòt ak figawo. Lanmou mande pou sanwont, men se pa nan nivo sa. Se sa k fè, lè w nan kont ak moun ou renmen an, gen yon fason ou jere sa. Gen yon jan ou ka fè sa, san pale anpil, san joure, san bri, san kont. Si w antò, ou dwe desann ou pou n pale, pou n rektifye sou sa k pase a. Epi pwomèt lòt pou sa pa repete ankò. Epi tout bagay fini. Nou pa oblije fè moun kanpe sou de ran ap gade nou, k ap joure, di gwo betiz, tire kou wòch oswa boutèy. Rele sou moun nan byen fò. Men tanperans ak sajès ka jere sa, alasegonn. Ann pa kite kòlè, espri negatif mennen nou. Jere ti afè nou an prive, san moun pa menm bezwen konnen si n te nan kont. E konsa relasyon nou ap retounen pi bèl e pi dous ke avan. Mwen la pou m konseye w e pote mesaj k ap ede w jere vi w. Ou menm travay pa w se pataje videyo a. Mwen renmen w anpil. N ap kwaze pou yon lòt videyo.